it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company. With Si m pa prese fè ti manje sa pou lè pou m manje avan m al travay lè madan vini pou l jwenn, l ap difisil. Kiyès sa? Yo, mwen man. Oh, kouzen, antre non kouzen, ou pa gen pwoblèm non. Kay pou ou menm. Bay la menm. Sa k ap fèt kouzen? Monchè, ou konnen. Tèt frèt menm. Sa k regle menm. Ou konnen nèg la menm. Fò pa sou la. Prepare m ap prepare la, ou konnen. Gen lavi, gen lavi, gen lavi. Prepare, men prepare m ap prepare. M ap tou ret la, vin pale, vin pale. Nou konn pou n pale monchè. Oh, sitou depi lòt fwa nou pa wè menm. Yo, sa w konnen ki la menm. Fanm nan vini. Pa di m non. Bon, m di w fanm nan vini monchè. Monchè pou m fin men di w m tande reyaksyon. Se pou rezon sa ki pèmèt koz ke m pa janm al lòt bò kot misye an, m ap swiv pou m wè èske l p ap mennen fanm nan wè m la. Ebyen w rive, si w wè fanm sa baz, yon bagay grav. Fanm nan pale, m se, yow tonnè kraze m sezi. Bon monchè, sa se yonn nan bagay m ap gade pou m wè byen atestan ke ou konnen. Ti sè a anba bagay sa yo, ojis m te mande misye pou nou fè yon negosyasyon jis pou nou te wè si nou te ka leve l, jis pou l te kapab rantre isi an. Baz, misye ta, misye genlè ta pito tire w patnè, olye l ta leve. Ban m di w baz, on gwo wi baz. Si w wè mache fanm nan baz, kanpe fanm nan. Tèt chaje. Deplime patnè. M tande, m tande. Yow, m poko janm wè kot fanm nan limen dife menm yon segonn baz. Sa di ke misye ki fè tout bagay lakay la. Li pa vle li kenbe sa sekrè. Misye fè tout bagay, menm asyèt fanm nan pa ka lave byen. M tande, m tande. M ap swiv pou mwen e wè lotbò a m pap janm met pye lotbò a, m ap swiv si l pap mennen fanm nan la. Ebyen w fin wè l. Petèt si l al nan travay fanm nan nan lari ou ka kwaze l men fanm sa m pa kwè l prezantab menm pou l ta vin montre w li. Sitou pa t vle. M tande, m tande. M tande. Ret veye menn, ret veye. Kisa k te la menm? Pa gen anyen la menm menm. Monchè, sa di ki apèn m ap fè manje, gen ti ji nan frijidè a, Ah monchè, pran ti ji monchè. Ban m pran ji pou ou, kouzen. Pran ti ji monchè. Oh, m lib la menn. Se, bagay yo anpil. Bagay malè, bagay malè, tout bagay sa menn. Monchè, m pa t panse si frè w la te nan eta sa non, men mwen ta fè w koze mesye. Mesye mal wi menn. Mesye fè sa fè kè mal menn. Mete, mete yon bagay mwen, se pawòl sa fò m desann li menn. Mezanmi. Mete, mete. Paske la. Gen koze. Oh bagay serye. M pa kwè si fanm nan wè sa la konn kijan nou. Bon aprè m tande fanm nan rele. Fanm nan di yon dènye mo lakay la li manke rete kè m. Esplike m, esplike. Non fanm nan menm pale pa ka pale menm. M tande. Men se sa k pou rive misye, paske mwen menm kòm etanke ti frè misye, wè menm fache misye te annik prefere fache ansanm avè m. Bagay sa, bon e depi menm jou nou fin fache a, m pa janm al lòt bò. Te gen rezon frè. Se dènyè fanm misye te ka leve nan peyi moun. E mwen m tonnè kraze m nan pran yon dènye kou. Lè sa e sou tèt ou bra m ap moute m bat aplodisman. M tande l. E m ta swete pou l pran nan kou an wi. M ta va wè kòman l ap kanpe pou l gade m. E jou a w ap tann. L ap tou kite kay la pou mwen patnè. Atchi! Mwen monchè kouzen sa se yonn nan bagay ki dwòl anpil menn. Atèstan ke pou fason w konnen nou gen ti sè a anba. Monchè, ti kouz mwen t ap enpòtan pou l ta antre menn men. Imajine w menn. Misye leve yon dènye grenn patnè. Ou jis pou al kwaze ak yon fi sou Facebook bagay sa yo, pou gentan annik depanse w rantre l, atèstan ke nou gen sè anba k ap soufri. Monchè jan m wè fanm sa ye la, genlè nan bra lagonav li soti. Oubyen nan deyò ti pwòp nèt kote pa gen moun. Tèt chaje, tèt chaje, m konprann. Monchè, bagay yo anpil, bagay yo anpil man. Wè, m ap swiv pou mwen, m p ap janm al lotbò a, èske l p ap mennen fanm nan lavi l vin salye m kòm etanke ti frè l bagay sa yo. Ebyen monchè, pa gen cho non man. M pral ale man, paske m pa t vin pou m rete. Ou pral ale? Antann, m ap tounen wi. Wi. Nan ti m pap tounen vre monchè. E te travay m soti menn. Tèt chaje. An lage menn nan pale. Anben ok kouzen. Alèz. E te raji nan e pa gaspiye non. Ou fini, ou fini. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken. Se mwen gran frè. Ti frè. Oh, gran frè, rantre non. Pòt la ouvri wi. Oh, e pa w ki konpanyi? Bonswa. Bonswa sè m. Sa gen la frè? Bonswa frè. Se mennaj la? Se chéri a sa wi. Oh, epi depi lòt fwa chéri a vini ou pa mennen l vin wè frè w, vin fè konesans avè l. Bon, konnen pwoblèm de tan. Chita, chita. Pa gen tan, bagay sa yo. Se jodi a la m gen ti tan la, m di fè m mennen l vin wè w kanmenm. Chè m kontan, m kontan anpil men. Men depi lotre fwa a sè ke sè a la ou pa mennen l vin wè m bagay sa yo. Non, ok jodi a nou gen ti tan la, m di m pa ka pa mennen l pase wè jodi a la, ou konprann. Se lè w wè nan lari pou w wè ke se sè w. Ok, monchè m kontan. Mwen menm sista se Makati. Mwen menm se Andy. Ok, ok, m kontan anpil. M kontan rekonèt ou wi. Ke mwen menm tou sè m. Anpil. M kontan paske m bofrè. Mezanmi, m apresye sa anpil wi, sa frè a fè a, ou konprann? Ou konnen lè fanmi nan la e ke nou gon moun ki Kanmenm, se sa, se sa. Fè konesans. Wi. Ou konnen sa k rele vi a. Ou konprann frè m? Men se timoun ki bò ye, kèlkon on etidyan. Okay. Ok. Sa fè m plezi. M kontan anpil. E lontan pou frè m te annik chèche yon ti menaje pou l te rantre yon ti menaje bò kote l ye wi, atestan ke pou soufrans li, ou konnen l ay travay ta, ou jis lè pou l fè manje, se li k pou fè tout bagay sa yo. Sitou nan lè m wè l al travay la tou. Se yon jou bagay yo fèt. Konprann? Kanmenm, kanmenm. Nou t ap priye Bondye, bon nou reyalize l kanmenm. Wi, monchè m kontan anpil, m kontan pou sa w fè a menn. Anpil, anpil. Men sa l ye frè m. Pa gen lechwa non, lòt semèn nan se ou konn bagay yo. Bazè fin di l. Kanmenm, kanmenm. Ya. Se sa. E menm kote n ap travay? Monchè, nou p ap travay menm kote non. Nou p ap travay menm kote non, chak nan yon lè diferan. Ah, ok. L ap travay nan yon bò, m ap travay. Ou aprèmidi, li menm li maten? Konsa li. Ah, ok, ok. Se jis ke, bon, li menm li travay aswè, mwen m travay 2 zè di maten pou 1 è nan laprèmidi. Lè m lè m sòti li menm se lè sa l ap rantre al travay. Tèt chaje. Nou pa gen tan pou nou kwaze menm non. Non, se le samdi, le dimanch nou gen yon ti tan bay wikenn nan nou ka kwaze. Ok, ok. Lè a pa pèmèt pou nou kwaze fas a fas. M kontan wi. Anpil sèm, m kontan, m kontan menm. E sa, sa koz frè a te vrèman ap soufri pou yon, pou l te gen yon moun bò kote l, ou konprann. Pandansetan ke kounye a w la, m kontan anpil. E le pli souvan kounye a m pral pase lòt bò an, pou m al wè w, pou m konn kòman w ye, bagay sa yo. Mèt pa la e ke fò w pase, epi w chita pale avèk sè w, ou konprann. Wi. Dèfwa li lakay la pou kò l, se jis ke. Kote ou pral travay, fò pase vizit. M ap toujou pase, m ap toujou fè sa pou w frè m. Ou konnen e gran frè m ou ye, se ke m apresye chwa a e m kontan sa, atestan ke w t ap soufri. Ou konnen. Mèsi. Nou t ap priye pou defi a leve, bon nou leve l kanmenm. Kèk lè tou m abye pase manje dè ti manje m lòt bò a, e dèfwa m konn annik pase m pa konn jwenn anyen, kounye a depi m pase fò m jwenn manje fèt lòt bò a, Ah, nou ret kwè sa. W ap touve a gogo. Wi. Enben, n ap tann ou. Enben, se sa. Fò pase wi. Kounye a nou pral fè sa w te di a? Wi. Men nou pral fè l. L ap fè w ti montre m vil la la. Anben, pa gen pwoblèm, m kontan anpil. M te kontan wi. M kontan anpil rekonèt ou sè m. Se sa. N ap tann ou pase lòt bò a. Anben, oke frè m. Atchi! Mesye, bon fanm sa anraje menn. Kote l sòti la rantre manzè la menm bagay sa. Daprè pou li menm li kwè ke se yon bon pawòl ke m ap annik di, ou konprann? Pou li menm li kwè se yon bon pawòl m ap annik di, m pral pase wè madanm ni lòt bò. E poutan atèstan ke m te di l nou gon sè anba pou nou bat pou nou rantre l li pa t vle. Pou li menm bèl pawòl m ap di, m ap pale byen de madanm ni avè l. Mwen se lib. Mesye, ban m sonnen sista a jis pou m bay nouvèl sa k sot pase m la pou m bay zen papa sa. Humm. Ban m mete m lòt bò pou m pi alèz. Wi alo sè m. Sa w konnen k pase la sè m? Patnè nou an frè m sot vin prezante m mennaj li la papa. Wi, jan w tande an, li sot vin prezante m mennaj li, bagay sa yo, m tande yon fi l kwaze avè l sou Facebook, fanm jis okay, ke l rantre l rapid. Hum, m pa konnen menm, tèt chaje sè m. Atèstan ke m te annik planifye ansanm avè l jis pou l te kapab, pou nou te negosye, pou nou te rantre w, li pa t janm ban m okenn ide. Wi? Yon ti moman sèm n ap pale talè. Bon kouzen. Sa k ap fèt la kouzen? Mwen gen bagay nan kay la m oblije parèt menn. Oh tèt chaje, tèt chaje. M t alantou, m t alantou, m wè moun lakay ou menn. Oh bon, men zen. M ta wè annik chèche kontwòl w pou m rele w pou m di w sa menn. Monchè depi moun yo vin la ou konnen m toujou renmen konfime. Wi, yo sot vin prezante m manzè la bagay sa yo menn. Mwen gen bagay, gen bagay. Gen bagay menn. Sa k tonbe la menm? Ou konnen. Nèg la nan koze l ap fè vòlò. Sa moun yo di? Men imajine w byen kouzen. Pou patnè a epi pou frè m a epi yon fanm jis okay bagay sa yo. Kote l konn nan okay la epi yon fanm jis okay la. Kou l vole l ap konprann. Je fanm okay lougawou. Mezanmi. Tèt chaje. Mwen sot vin prezante m nòmalman ou konnen. Alò ou fè figi w byen dou wap pale avè l byen wi. Wi oh. M bay anpil bèl jan monchè bon m fè l konprann nan semèn nan bagay sa yo fò m pase lòt bò an. Ojis, dèfwa lè m grangou m al dèyè ti manje, fò l kite manje pou mwen, li di m wi nòmalman, men elas. Manje pou zo. E kot l ap jwenn mwen? Ou kwè? Fanm ou ka konn fè manje pou zo? Tèt chaje, m tande. Yow, mwen renmen veye, m ap veye. Lè m te nan wout la, m wè y ap pase, m kache, m tann yo tounen. M pa rete, ou konnen mwen renmen sa m ye, mwen m vin konfime. Wi, vrèman, yo sot la, yo sot vin mwen. Se pa yo fòkè, men, yo fòkè, men m pa kwè nan fanm sa, men. Mezanmi. Ou wè jan l pran pòz inosan la? Men mwen mete yon timoun 3 mwa l ap tann pou l kraze yon kokoye. M ap gade byen pou mwen. E m ta vle sa fèt wi. Pa pase m. M ta vle sa fèt. Lè sa e bal bat la, m ap sot lakay la avèk tanbou m vin bat li la patnè. Non m ap kontan. Ou konnen si m bat li lakay li la, l ap mande m sa m gen, e la m ap vin bat li. M ap kontan. M ap kontan pou sa fèt men. E m t ap renmen pou se yon moun ki pwòch li pou t pran fanm sa. Jan fanm, wè jan fanm dou sa yo? Yeah. Se jan de moun pou pè anpil men, ou konprann? Lè w wè moun nan mete l tou dousman konsa, se jan de moun pou pè. Monchè, m ap swiv la menn. M swiv, m ap swiv. Se jou a m ap tann. Pase ti kouz Ayiti. Mezanmi. Pou misye gen kè l gen fyèl pou l leve l. Ooh. Sa fè m mal menn. Sa fè m mal anpil menn. Bon, ou konn si m p ap pete fyèl li lakay la tou non. Non ojis, kòm se misye ki fè desizyon y. Non sa son krim monchè. Kòm se li ki fè desizyon y nou pa oblije fè sa men nou pap zanman manzè menm ou konprann, nou pap zanman manzè. Men m pa ka viv nan ipokrit. Nou pap zanman manzè menm. N ap swiv li toujou ou konprann, n ap swiv li pou nou wè kòman sa ap pase pi devan. Jiskaprezan, yon chodyè m poko janm wè l moute lakay la. Pa di m non kouzen pa m. Jiska mentenan, e sa k fè manje? Misye toujou ap fè manje? Lè m soti, lè m antre, m menm manje a, men m pa kwè fanm nan fè l. Sa e menm gou manje m te konn pran yo m toujou pran. Gou a pa chanje. Depi se menm gou a misye k fè, monchè, sa pa manje a fanm. Ou konn manje a fanm, monchè. Manje fanm toujou diferan, monchè. Menm gou a menm. Sa pa ka ale, monchè. M ap kenbe yo. M ba w garanti. Met aksyon. M ap kenbe l. E lè m kenbe l, l ap tou kite kay la, mwen tèlman m ap kenbe l. M ta vle sa fèt. M ta vle sa fèt. Monchè, e zen m te vin konfime patnè m pap ka rete, paske se yon kote m prale. M pral kote yon moun. N ap pale tande man. Nan men pa gen pwoblèm kouzen pa m. Mèt poze w man. Respè wi men. Alèz monchè, zen an fin konfime patnè. Zen an fin konfime. Priyè Bondye patnè, Bondye gran. Se kach. Jou a la fò. Yeah. Ou tande tout bagay k ap pase. M kontan pou misye. M ap priye Bondye lòt semèn nan pou malè rive l menm. Pou m wè kòman l ap konfime, kòman l ap gade. Oh, nèg la fò. Ou konnen nèg la nan bolo. Anfòm? Yeah. Ou wè m tounen ankò frè? E sa gen? E di m sa w wè de dam nan? De dam ou sot prezante m la? Wi. Monchè, pou m fin byen di w, tèt chaje, se jan de moun sa w t ap esplike m de li an? Wi, se li menm m t ap esplike w la. Ah monchè, w anraje menn. Bon kote moun ou chwazi rantre Brezil la wè gate kò w pou li a? Bon, pwoblèm se li m renmen, se jis ke m oblije ke m fè chwa de li menm. Men imajine w byen ojis pou fason nou t ap panse de ti sè a pito ou pa t pito pran ti sè a ou te rantre Brezil la pito? Bon, nou te gen pou nou te rantre se vre men m leve demwazèl la aprè ke n ap travay pou nou rantre sè a. Monchè wè mwen pou m fin byen di w, jan de moun konsa w pa sipoze pale m de li menm. Mwen akoz kòm ou konnen devan li m te reziye m. Gen seri de bagay m pa t ka di w, m pa t ka blaze w anfas li, se pou rezon sa k koz ke m te ba w tout bèl pawòl wè m sot ap ba w. Men frè m, kisa l genyen? Kokobe sa m wè la. Bon imajine w byen, si w gen yon pwoblèm nan men manzè, nan ki fason w kwè l ap ka defann ou? Frè m, se yon moun li ye menm jan avè nou, nou pa gen dwa imilye l. Monchè, l p ap ka ede w nan okenn. Si m renmen l, li renmen m, se avè l pou m fè vi m. Ah, ou renmen l? Wi. Men sèdi ke moun sa, sa m wè la dirèk se li w chwazi renmen. Wi, se li m chwazi. Monchè w fè erè nan lavi w anpil wi, paske imajine w byen, jan lè mwen menm ansanm avè w nou te toujou gen rèv, fason n ap planifye, kòman n ap ede ti sè a anba, epi pou chwazi fè jan de bagay konsa. Bon mwen franchman pou m fin byen di w kòb sa se yon kòb m wè w lage nan dlo l ye. Kòman lage nan dlo a frè m? Ah monchè, sa se yon kòb nan dlo l ye. Bon. Bon moun nan rive, kòb la pa pèdi, se jis ke. An rive, men tande byen sa m di w, e si w gen yon pwoblèm kòman l ap ka fè defann ou? Non m p ap gen pwoblèm gras a Dye. Ou p ap gen pwoblèm? Si w malad nan man moun sa m wè la ou p ap mouri? Nan man kokobe sa m wè la? Kijan fè m pral mouri a? Ben, pa gen pwoblèm frè m, kòm se sòti m t ap sòti, n a kwaze ankò. Ou tande? Yeah. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no. Monchè patnè pa m tande non men. M kapab. Pa fout sangle la pou m bwè ti bwè. Monchè m kapab di ke m felisite w paske m te nan bis lan, m pa t kapab arive felisite w nan bis lan. Ou konnen Ayisyen t ap konprann tout bagay menm wi. Men kanmenm mwen vrèman felisite w pou dam nan bay sa. M di w mèsi tou, bon, m t ap ankouraje l. Paske w te di m te gon dam ou t ap reve, etan done ke w te montre m foto a tou sa, bon monchè, a felisite w. Ou konprann, a felisite kòm m panse aprezan la ou nan vil la menm. Felisitasyon baz. Men, ou konnen ke Ou te ankouraje m te rantre l, bon, m di w mèsi tou pou sipò w tou. Men sa va bon, ou konnen sa k rele, egzakteman, e sa k rele zanmi sa se, ou konprann? De tout fason, sof ke mobilize w, ou konprann, pou nou jere vi ansanm. Sof ke m swete pou yo konprann ou epi yo konprann tou sa. Epi lavi kontinye, man. Bon, ou konnen bagay yo, se sa l ye zanmi m. Mobilize w. Ou toujou ap ban m bon konsèy lè vrèman, bon. Yeah. Mobilize w pou w fè kanè travay pou li epi w kapab arive al travay. Non, m ap fè sa. Paske li vrèman enpòtan paske lè se nou de k ap travay. K ap travay la, l ap pi bon. Pi ou konprann? Si yonn gate yonn, epi n ap sanble lòt la, ou konprann? N ap jere lòt la yon fason. Sof ke m swete pou manzè konprann ou e li tou konprann ou. M kwè ke l ap konprann mwen kanmenm. M ap ba w manti, si defwa gen timoun parenn mwen. Ah bon, ou deja konnen sa li ye, se ou k ap parenn nan. Ya, jis mobilize w baz. Fè tout bagay tèt frèt baz. Tèt frèt. Bon, tande non. Etan done ke m gen yon katon katon kredi? Ya, m gen pou m fè nan vil la la, ou wè. Ebyen ou tou nan vil la men ou pral fè l? Bon, w ap tou al avè m tou baz, si w. Ebyen sa pa yon pwoblèm non, jis n ap tou ale. Si w pa twò okipe, ann al avè m. Non, bon, bon, bon. M pa rete kò m ap fè anyen, sof ke kòm nou antre nou nan vil la menm, sa n al fè? Paske m pa pral regle anyen lakay mwen la. Ah men ok, pa gen pwoblèm, se nou pral fè katon an. Ebyen n al regle non baz. Ou konprann? Nou al regle epi.